bezwen mwen, di yo ya bezwen mwen. Ya bezwen mwen, di yo ya bezwen mwen. Kou yo bezwen sèl a piman, di ya bezwen mwen. Yo, sa k gen la? Oh, sa k gen la, chou? Fò n frape, fò n frape. Ya bezwen mwen, di yo. Yo, ou konn Daline e bouzen li a pa? Ki Daline? Ki Daline? Ti fanm m avè l la, men. Talè patizan, ban m di w bagay. Ki non fanm bouzen daprè ou? Eksplike sa w di a. Yo, imajine w non ka yon fanm, men l ap koupe a lòt nèg sou ou, men w ap di sa, men. Monchè. Pou te sove fèy bèk ou di l bouzen? Ah, monchè. Pou te sove fèy bèk. Bon, DPJ, m pral kase lavi a mentnan. Let me tell you something. Fanm sa w di ki bouzen an, ou konn konbyen fwa w neglije l epi se nèg deyò a ki pran swen l? Ou konn konbyen tou vid ou kite anndan kay la epi se nèg deyò a k ap konble vid yo pou ou epi w ap vin di l bouzen? Konbyen fwa w mennen fanm sa w ou di bouzen? Konbyen fwa w mennen l sòti? Konbyen fwa w mete l chita pou gade l nan je pou di cheri ou bèl? Fanm, se yon bagay menm ki konstitiye de sa w rele karès, atansyon, afeksyon epi dyalòg. Konbyen fwa w met fanm sa chita pou di cheri, pandan semèn oubyen pandan tout tan nou ansanm nan, kisa m te fè ki fè w byen ak kisa m te fè ki pa t fè w byen? Or ou pa poze l okenn kesyon, ou pa pale avè l, ou pa kominike avè l, epi w ap vin di l bouzen. Patizan, ban m di w yon bagay. Se pa chita di w telefòn di fanm nan je t'aime, fè zòrèy li plezi. Men lè w gon 50 goud tonbe nan men w, fò w ka fè men l plezi tou wi. Patizan, wè fanm w ap di k bouzen an? Le jou ou li jwenn yon moun ki konble vid yo ke ou menm ou neglije a, l ap kondi bak li men baz. Paske pa gen fanm ki bouzen baz.